Barcelone. Se pa nan boul paryaj lakay la. Wi, li pa pou. Se pa nan Ajantin, se pa nan Brezil. Non, pa nan Brezil. Brezil se yon piti li ye. Kòman nèg la se yon piti a? Se yon piti li ye nan Brezil. Vwatè sa yè swa? Brezil li pat bon. An septanm, pral genyen 17èm e 18èm jounen. Nou kòmanse gen yon ide klè de ekip ki pral jwe mondyal yo. Tankou Argentine, Brezil, Kolonbi, Paragwe, e Ekwatè. Se 6 ekip sa yo. M di Argentine, Brezil, Kolonbi, Ekwatè, Paragwe, Irigwe. Se 6 ekip sa yo ki pral jwe Koup di Mond 2026 la. E amwen ke ta gen yon kataklism, paske se 5 pwen ki separe sizyèm nan de setyèm nan. E setyèm nan ki se ekip Venezuela a, Venezuela ki barajist nan moman n ap pale la. Donk, wout mondyal 2026 lan, li kòmanse ap trase avèk nan 6 ekip sa yo. Gen 11, gen 7 ekip ki kalifye. Nouvèl Zeland. 4 ki kalifye. 3 k ap òganize. 3 kalifye òganizatè yo, epi Nouvèl Zeland, Iran, avèk Japon, epi Arjantin. Arjantin. Sa fè 7. Rete 41 pou kalifye ankò. Èske w konnen nan 7 ekip nan Amerik di Sid la, 7 premyè plas yo, se 6 Ajanten? Venezuela se yon Ajanten. E sèl Brezil ki pa Ajantin? Sof Brezil ki pa Ajanten. E Chili, Chili se pa Ajanten? Chili se Ajanten, men Chili pa nan afè moun. Wi. Chili avèk Pewou pa nan afè moun. Pewou m kwè se yon ansyen jwè Pewou ki pran li, li menm. Li te gen Gareca, lè Gareca ale a, li pran yon Pewouvyen, mwen wè sa la, Pewou avan dènye. E defèt li pran nan men Venezuela, m panse mete l deyò. Wi, tou mete l deyò. Mwen m panse defèt sa mete l deyò, li pa, li te gen yon ti chans wi la, men chans li trè minim. E sa w te wè yè swa apre gwo deklarasyon Raphinha yo? Men sa w pri la? Max, ba nou ti volim, silteplè. Pa gen volim la, men kwa. Tande. Misye anmède kò l wi. Kisa w anmède kò m nan? Kisa w te wè ou menm? Bon, mwen menm mwen konnen Brezil fèb, men m pa konnen li te fèb lan eta sa, pour être honnête avec vous. Oh, wow! N ap pale fransè! M pa konnen, m pa konnen Brezil te fèb eta sa. M konnen ekip la pa bon. Dayè, si l te bon, e pa eta sa l ta ye. Men m pa konnen ba la te gen nivo feblès sa. Men yè swa, mwen dakò ak Vinicius wi pou yon fwa, ke li mande pou yo chanje tout bagay nèt nan ekip la. Paske jwè a, si l konn jwe, se pou menm e antrenè k pou degaje l, jwenn yon fòmil pou fè l jwe. Misye mande pou fòk tout bagay chanje. An en mo, misye mande voye Dorival ale. Se sa Vinicius mande pou rès tan k rete la. Pou, si Brezil ap kalifye pou mondyal la, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm de kalifikasyon. Brezil ap kalifye pou mondyal la. E 21 pwen l genyen. Lòt ekip ki setyèm nan, se genyen 13 pwen, bagay konsa. 14 pwen. 15 pwen. E Venezuela, 15 pwen l genyen. Li a, oh, la 6 pwen de Brezil. Non, e Brezil ap kalifye. Li gen 2 match difisil, Ekwatè avèk Bolivi. Difisil paske l pral lakay yo. E kòm ekip sa pa bon an deplasman, epi 2 ekip sa yo menm tou yo bon a domisil, Bolivi avèk Ekwatè lan. Petèt ke match sa yo ka pase mal pou li, men 2 match li gen lakay li yo, Chili avèk kiyès? Paragwe. Si l negosye 2 match sa yo byen, lojikman li ta sipoze kalifye pou l al patisipe lan yon lòt fwa ankò pou Koup di Mond san l pa pase pa lè baraj. Men, match yè swa, match yè swa fè pitye. Match yè swa plis fè pitye ke se yon match w ap vin pale de li tankou m ta di w la yon gwo match foutbòl. Se te yon gwo ekip ki t ap avèk yon ekip ki pa egziste. M pa menm di ti ekip non, paske m pa ka pèmèt mwen rele Brezil ti ekip. M pa konn si w konprann sa m di w la. Men gon ekip ki pa t egziste. E se ekip Brezil la pa t egziste a tou lè nivo. Teknik, fizik, taktik, angouman. Menm moun ki t ap pale plis lan, menm angouman l pa t genyen. Dayè li sispèk li pa konn kilè l ap pran yon souflèt. L oblije al se yon kalòt l ap veye pou kan l pase l pa. Yo ba l yon ti bagay, yon ti rale sou òrèy. Li pa konn ki kote yon souflèt ap soti, l oblije se sa l ap veye sèlman. Men sou Facebook la gen ap bay, YouTube la gen ap bay pwoblèm wi la. Bon, mwen menm, se kisa? Si nou pran match la, match e Brezil Argentine nan. E mwen wè gen yon videyo ki viral, nou te fè avan yè.